Hi guys, kòman nou ye, kòman nou ye, se zanmi nou Wetia. Jodi a mwen pote yon ti videyo pou nou. Li vrèman ta guys, mwen fè videyo sa. Nou kapab wè gen dòmi nan je mwen, epi rad travay mwen tou sou mwen. Rad mwen sot anba nèj, mwen sot anba fredi guys. Li tou sou mwen, m pako retire rad sou mwen, epi mwen di li enpòtan pou m kapab fè videyo sa pou m pote pou tout fanatik mwen yo k ap sipòte chanèl Wetia Fans lan. Yon gran mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl lan. E yon gran mèsi tou avèk tout moun ki pral pataje pou plis moun kapab wè videyo mwen yo. Mèsi ak tout moun ki te gade videyo mwen te fè e kèk ide biznis ou kapab fè ou menm ki Meksik. Mèsi. Malgre pa gen anpil moun ki gade, men mwen satisfè de moun ki gade li yo guys. Paske mwen panse n ap jwenn yon rekonfò, mwen panse n ap jwenn yon ide nan biznis pou n kapab fè. Paske sa fè mwen te fè videyo sa, se paske mwen gen kèk esperyans nan Meksik, ok guys. Nou konnen nan moman sa la, bagay yo pa fasil ditou Ozetazini. Nou konnen kòman bagay yo ye e nou fè nouvèl, nou tande kòman bagay yo ap pase isit lan. E sa fè mwen pote videyo sa pou ou menm ki Meksik. Menm jan ou te gade videyo sa, m panse nan moman sa la, biznis ou ap byen avanse. E pataje videyo a pou yon lòt moun kapab wè sa. Pandan ou Meksik la, ou m konnen ou ka fè lòt desizyon pou rete viv Meksik nèt ale, oubyen tou ou toujou ap tann pou kapab antre. Men oparavan, nou konnen kòman bagay yo te fasil. Gen moun ki antre Meksik, yo konnen yo pral fè 2 a 3 mwa, epi aprè pou yo antre isit. Enben, moman sa n ap pale avè w la, tout bagay kanpe. M ka di sa paske nou pa tande moun ap antre ankò, pa gen okenn CBP One, pa gen okenn òganizasyon k ap antre ansanm avèk moun, menm jan yo te konn fè oparavan, apati de 2020 pou rive 2024 lan. Nou pa wè bagay sa yo ankò, guys. Mwen vin di nou pran kouraj, nou rete fokis. Nou kapab wè m gen dòmi, guys. Men m oblije fò m pote videyo pou nou. E sa vrèman enterese nou. E ou menm ki Meksik, pran anpil prekosyon. Chache yon ti zòn ou konnen ou plis alèz pou kapab viv. Paske ou ka rive Meksik ou pa alèz, epi lè ou rive Tapachula ou alèz. Ou ka pa alèz Tapachula, men lè ou rive Reynosa, ou alèz. Ale kote ke ou santi w alèz, pou kapab chache travay pou fè, pou kapab fè ti biznis ou, pou kapab reponn avèk bezwen ou, avèk bezwen fanmi ou tou. Ok, guys. Gen anpil nan nou m konnen Meksik, nou gen èd, men gen anpil nan nou ki pa gen èd. E sa fè fòk nou degaje nou, fòk nou travay pou nou tann lè gen yon pòt ouvè. Si toutfwa pa gen yon pòt ouvè, pou nou kapab byen satisfè a tout sa nou travay fè yo, e si nou vle rete pou nou viv, pou nou viv. Ok? Paske lavi a pa fasil. Ou dwe viv lavi a toutotan ke ou kapab. Pa di se pandan lè ou rive Etazini, ou pral byen viv. Non. Mwen menm m te panse sa. Lòt moun yo te panse sa. Lè ou rive Etazini, ou pral byen pase, ou pral byen viv. Enben, se pa vre. Menm jan moun ki t ap esplike nou kòman peyi a ye an, nou pa t ap kwè. Se lè nou vini n ap kwè. E lè nou vini n ap wè tout sa k ap pase. E sa k fè m di nou pran kouraj, nou menm ki Meksik, pran anpil prekosyon nan moun n ap frekante, nan kote n ap antre, kote n prale. Nou konnen se Ayisyen nou ye, tout bagay sanble ansanm avèk nou. Depi bagay la pa bon, yo di se Ayisyen. E malgre yo sèl grenn Ayisyen, yo di Ayisyen sa yo. Sa vle di, fòk nou pran anpil prekosyon, guys. Ok, se videyo sa mwen te pote pou nou jodi an. E gade videyo mwen an pou kapab pataje l bay yon zanmi w ankò ki ta renmen fè yon ti biznis pandan l Meksik. Si l pa ta renmen al travay, ka gen vil ou ye nan Meksik tou, ou ka pa jwenn travay, men gen vil tou, w ap jwenn travay nan bon konpayi. Mwen gen esperyans kote mwen te Meksik, m t ap travay nan yon bon konpayi, guys. Gen anpil enfòmasyon m ap pote pou nou nan yon lòt videyo. Ou menm ki renmen videyo sa, e mwen panse nou tout ap renmen videyo mwen pote pou nou yo. Mwen di nou pran kouraj, nou menm ki Meksik, e nou menm tou k ap viv Etazini, les immigrants, nou pran anpil prekosyon. Mwen menm tou m ap pran prekosyon, e nou pridan anpil nan lari an, tout kote nou va pase, nou pridan paske bagay yo pa fasil ditou pou moman sa. Sitou pou moman sa n ap pale an, bagay yo pa fasil. Nou pran anpil prekosyon, gen anpil nan nou m konnen kat travay nou pral fini. Ke Bondye ouvri yon pòt pou nou. E nou menm tou, m panse Bondye ap ba nou yon chans pou nou kapab reziste malgre moman difisil yo, pou Bondye ap toujou kanpe ansanm avèk nou, guys. Se videyo sa mwen te pote pou nou. Si nou te renmen videyo a, kite yon like pou mwen, abòne, pataje, guys, epi rete branche. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye! À la prochaine!